Medam e mesye, si enfòmasyon sa a li ta vrè, ebyen nou mele tout bon vre nan peyi Dayiti. Selon yon pwofesè dinivèsite nan peyi Lèzetazini, mesye Estiverne, nan yon entèvyou ke li t ap bay sou yon gwo medya nan peyi Dayiti, ta genyen 2 manm de temib gang MS 13, yon gang de Salvadoryen ki te fòme nan peyi Lèzetazini e ki genyen dè milye de manm ladan li ki ta prezan aktyèlman ap opere nan peyi Dayiti. Wi, osi bizar ke sa ka parèt, medam e mesye, nou ta genyen prezans towo sa yo nan peyi Dayiti. E si se ta vre, se yon pwoblèm serye ke rapid vit gouvèneman an dwe abòde, e si gouvèneman sa a pa ta vle abòde li, ebyen, medam e mesye, tout moun ki ayisyen, tout moun ki pa vle peyi a sonbre, ta dwe kòmanse wè kijan nou pral abòde pwoblèm sa a, piske genyen de gangstè ayisyen k ap teworize popilasyon an, se youn. Men, genyen yon òganizasyon entènasyonal kriminèl osi pwisan ke gang sa a ki t ap teworize peyi Salvadò, ke dayè Prezidan Nayib Bukele oblije pran de mezi ekstrèm, de mezi drastik ki kritike atravè lemond kont yo pou kapab delivre peyi Salvadò kont yo. Si nèg sa yo ta prezan nan peyi Dayiti aktyèlman, ebyen, medam e mesye, se yon sitiyasyon ki kapab depase otorite ayisyèn yo. Rete branche, medam e mesye, nou pral vini avèk plis detay talè konsa e nou pral fè w swiv entèvansyon pwofesè la. Se yon pwofesè, jan nou di w sa, nan inivèsite Louisiane Ozetazini Damerik ki fè gwo revelasyon sa. Bonjou, bonswa, sa depan de a ki lè oubyen ki kote w ap resevwa nou. Founi je ankò yon fwa antre lakay ou, nou pote pou w tout nouvèl k ap domine aktyalite a, tan sur le plan local que sur le plan international. Jodi an se 24 me 2023. Byenvini nan dezyèm soti edisyon nwèl nou pou jodi an. Dantre de jeu n ap mande w, medam e mesye, si sa pap deranje w, kite yon like nan videyo sa, ede videyo sa rive avèk plis pase 1000 like kòm dabitid. Konsa, w ap kapab kontribye pou ede chanèl sa kontinye pike pou pi devan. Si w poko abòne ak chanèl Grand Puissance lan, w ap dòmi deyò tonton. Men kijan pou fè sa, voye je w adwat anba videyo sa, w ap wè ti triyang nwa sa ki make s'abonner an fransè oubyen subscribe an anglè oubyen inscribirse an espanyòl. Klike sou li touswit. Klike sou ti klòch ki parèt la, chwazi opsyon tout ki se premye opsyon an. Epi sa w tande a tou, ou deja nan batay, ou pral founi je w. Medmwazèl, medam e mesye, kisa enfòmasyon an ye? Genyen pwofesè de dwa de l'Université de Louisiane Ozetazini Damerik, mesye Nicolas Estiverne, ki li menm deklare ke des membres de redoutable gang MS 13 ki yo menm ap opere nan peyi Lèzetazini, nan peyi Salvadò epi nan Amerik Santral, yo ta prezan nan peyi Dayiti. Ebyen, sirprenant deklarasyon sa a de pwofesè Estiverne, li te fè li nan yon vizyokonferans sou plato emisyon Le Point, kote ke li te montre anplè aktivite kriminèl nan peyi Dayiti. Pwofesè a, li di ke li konprann kòman aktivite kriminèl yo, yo menm yo devlope nan peyi a, e li afirme ke sèten kriminèl de nasyonalite etranjè, aprè avwa ke yo fini purje pèn yo, ebyen, yo depòte yo nan peyi Dayiti, sa ki pèmèt ke manm gang MS 13 yo, yo menm yo kapab arive entwodui yo nan peyi Dayiti. Li aple la a pou nou pa souzestime gwo pwoblèm band ame yo nan peyi Dayiti, paske genyen de manm redoutab de gwo gang sa a ki ta prezan nan peyi a. Li rekòmande ensi yon pwogram de netwayaj, de demantèlman de gang yo ki ap enpoze laterè nan peyi a. Selon pwofesè a, fòs lòd yo dwe resevwa otorizasyon pou yo touye bandi yo. Menm jan sa fèt, medam e mesye, nan yon peyi tankou Ekwatè aktyèlman, gen pwoblèm ensekirite ann Ekwatè tou, e gouvèneman an kisa li fè? Li siyen yon lwa ki deklare ke banditism ann Ekwatè, tout moun ki bandi ann Ekwatè se de teworis e yo otorize polisye yo, otorize sòlda yo pou yo touye kèlkeswa towo yo kenbe. Ebyen, genyen Mara Salvatrucha ki abreje MS 13, yon gang de plizyè dizèn de milye de manm ki te ne dan lèzane 70 e 80 nan Los Angeles pou yo te kapab pwoteje imigre salvadoryen yo de lòt gang nan rejyon. Ebyen, ofil dèzane, gang sa a li te ranfòse. e li te transfòme an yon òganizasyon kriminèl ki li menm enplike nan aktivite kriminèl nan peyi Lèzetazini, nan peyi Kanada, nan peyi Meksik, ann Amerik Santral epi nan peyi Lespay. An 2018, òganizasyon sa a li te gen anviwon 10 000 manm nan peyi Lèzetazini sèlman. Ebyen, kòm òganizasyon kriminèl, gang sa a, li espesyalize li nan blanchiman lajan nan trafik zam, nan trafik dwòg, pwostitisyon, agresyon sou fòs lòd yo, kontra ansasinay, mèt, epi imigrasyon ilegal. Rete branche medam e mesye, talè nou pral fè w swiv deklarasyon pwofesè Nicolas Estiven ki fè alèt sa. Avan nou antre nan deklarasyon pwofesè Estiven yo ki li menm fè gwo revelasyon sa, ebyen n ap anonse w ke lapolis nasyonal li menm li arive entèpele 2 towo ki ta fè pati de 400 mawozo. Yo fouke nèg yo nan zòn Tomazo. Ebyen, pandan nèg yo te an wout pou y ale an Repiblik Dominikèn, towo sa a ki rele Jean Jude Thomas alyas Kal epi lòt towo a ki se Mede Jerry alyas Gérald, ki yo tou 2 orijinè de Tomazo, yo aje respektivman de 28 e de 29 lane, yo fouke nèg yo, medam e mesye, nan lokalite Kourèt, komin de Tomazo. Yo tou 2 la, yo ta 2 manb enfliyan de òganizasyon kriminèl ki denomine 400 Mawozo a, k ap opere nan komin Kwadèboukè. 2 towo sa yo, pa rapò avèk de miltip operasyon lapolis mennen ki vize a demantle tout fwaye gang yo atravè peyi a, ebyen, sèten nan bandi yo toujou gen tandans pou yo pran lafwit, pou yo jete yo sitou avèk mouvman Bwa Kale a. Medam e mesye, ebyen, nèg yo la ki t ap eseye refijye yo nan lòt vil pwovens nan peyi a oubyen an Repiblik Dominikèn de manyè ilegal pou lenstan. Jean Jude Thomas epi Mede Jerry yo tou 2 plase an gadavi pandan ke y ap tann lèswit jidisyè. Epi nan lòt nouvèl, nouvèl ki pral plis enterese moun k ap viv nan peyi Lèzetazini, eta Florid la, li sanse ap tounen yon lanfè pou tout imigran ki ilegal nan peyi sa a akòz yon gouvènè repibliken ki nan eta sa a ki li menm ap aplike la oubyen ap adopte de lwa ki vrèman anti-migran. Ebyen, pami mezi sa yo, gen yon nouvèl lwa ki adopte, ki kòmanse aplike la a nan mwad me a, nan eta Florid ki entèdi antrepriz yo pou yo anboche moun ki pa gen papye nan eta Florid apati di premye jiyè 2023. Antrepriz ki gen plis pase 25 salarye yo dwe verifye sou yon baz de done federal stati jiridik tout moun ke yo ta vle anboche. Ebyen, non respè obligasyon sa a epi anbòch de moun ki pa gen papye, de moun ki an sitiyasyon iregilyè nan eta Florid ap pasib de loud amand. Gen yon nouvèl lwa ki kapab koze pèt de 12,6 milya de dola pa an pou ekonomi an nan eta Florid, se sa ke Sunshine State li rapòte. Antouka, gen anpil imigran la a, pami yo anpil Ayisyen k ap kouri kite eta Florid, puiske se yon sitiyasyon ki vrèman difisil pou imigran an Florid aktyèlman. E aktyèlman, menm chofè machin pè pote moun ki pa legal, moun ki an sitiyasyon iregilyè an Florid nan machin yo, puiske lwa sa a li vrèman strik an Florid. Epi toujou sitiyasyon ensekirite nan peyi Dayiti, genyen Matisan ki toujou sou kontwòl bandi yo selon responsab APCH la ki fè konnen ke nan moman n ap pale avèk ou la a, towo yo nan Matisan yo ogmante frè de pasaj. Nèg yo te konn touche 30 000 goud nan men chofè machin yo avan mouvman Bwa Kale a, avan lapolis te kòmanse operasyon nan zòn Matisan. Kounya la yo moute l a 40 000 goud ale retou pou moun ki prale Okay oubyen Jeremi. Ebyen, selon sendikalis la ki t ap entèveni sou Radyo Televizyon Karayib jodi mèkredi a, si lapolis ta vle reyèlman fè yon bagay pou kontrekare sitiyasyon sa a nan Matisan, li dwe repran kontwòl sou komisarya nan Matisan. Medam e mesye, enkwayab, men ta sanble se ta yon reyalite si nou kapab kwè le professeur Stephen ki te nan mikwo Radyo Tele Metropole ki fè konnen ke gen de manm du temible gang MS 13, yon gwoup salvadoryen ki te fòme nan peyi Lèzetazini ki genyen dè dizèn de milye de manm atravè lemond, ta twouve yo ap opere aktyèlman nan peyi Dayiti. Nou pap pale plis, nou pral fè w swiv deklarasyon pwofesè a e touswit aprè ou pral genyen kèk lòt pwen nan aktyalite a. Nou swiv yon ekstrè, n ap tounen touswit. Le professeur de droit à l'université de Louisiane aux États-Unis, M. Nicolas Estiverne, recommande un programme de nettoyage pour démanteler les gangs qui imposent la terreur en Haïti. Selon lui, les forces de l'ordre doivent être autorisées à stopper les bandits armés, dit-il, faisant valoir que cette campagne doit être réalisée par la police et par l'armée. Il insiste sur la nécessité de ne pas sous-estimer les gangs. Il rappelle que le fameux M13 est présent en Haïti. Anpil nan gang yo, se pa Ayisyen non yo ye. Ou te konn sa? Anpil ladan yo se des étrangers ki te abite Ozetazini, ki te nan prizon Ozetazini. Yo lage yo, ok, apre yo fin sèvi tan yo Ozetazini. Yo depòte yon seri ladan yo ki pa menm konn Ayiti. Yo vin Ayiti. Yon seri ladan yo se manm de gang ke yo te ye nan prizon. Ok? Se manm de gang ke yo te ye. Donk, se yon bagay ki etabli nan san yo. Se yon bagay yo konn trè byen. Gon gwoup yo te rele MS-13. MS-13 se yon gwoup, se yon gang ki soti El Salvador, pa vre? MS-13, yo devlope yon gang ki entènasyonal. Toupatou ou jwenn manm MS-13. Nan prizon, nan tout prizon Ozetazini nèt, gen gang MS-13. Gang ki pli vyolan dan le mond, se MS-13. Moun sa yo gen ladan yo ki an Ayiti k ap fonksyone. MS-13. Ok? Donk, lè ou rankontre jan de gang sa yo, ki pran ti jèn ayisyen, 12 an, 13 an, 14 an, yo ba yon gwo zam met nan men yo, ou pa amelyore l avè yo, ou elimine yo kareman. E se sa anpil moun pa vle fè. M poko gen enfòmasyon sa non, mèt. Ke ta gen manm MS-13 ki chèf de gang an Ayiti, m pako gen. Chache konn MS-13. Non, m konnen ke sa k ap pase O Salvadò, ou di ke se li, men ou tande ki repons ki al jwenn gang O Salvadò yo? Oh yeah, yeah, m konn sa trè byen. M konn trè byen sa yo fè avè yo. Men, se yon travay k ap kontinye, se yon travay ki kontinye. Wè, y ap kontinye fè travay la. Yo mete yo nan prizon, men gen anpil yo elimine yo kareman. Point blank, yo elimine yo. Si gang, si w jwenn yon gang ak zam nan men l, ok, si w jwenn li ak zam, sa vle di ke li gen entansyon tiye moun. Ok? Donk, ou pa gen okenn pitye pou moun konsa k ap mache ak zam nan men l pou l tiye moun. Ou pa ka gen pitye pou li. Met pye l atè, mete, m wè l gen yon ame Dayiti, epi plis gen lapolis. Ok? Ame Dayiti a, ki travay li fè? Yo pral goumen kont la Dominikani? Men non. Mete yo nan lari a, al ansèkle zòn kote bandi yo ye a, elimine lè bandi. Fò pa ezite, elimine lè bandi. Wè, apati moman ke ou mete ak lapolis, pèp la ap sipòte w, pèp la ap mete l dèyè do w, l ap di w bon, se yon travay w ap fè pou mete sekirite nan peyi a, n ap ba w sipò. Pèp la ap ba l sipò, lame ap ba l sipò, lapolis ap ba l sipò. Y ap jwenn, y ap netwaye peyi a. Pwofite remèsye Moïse Jean Charles tou ki te konprann si l te ale al merde PM nan Okap 18 me a, yo t ap pran sanksyon. Menm Sendomeng ta pral pran sanksyon kont Moïse Jean Charles. Tout peyi ta pral pran sanksyon paske bagay la se yon chenn li ye. Se sa k fè Moïse konprann bagay la. Fòk nou di w nou felisite li etanke jwè pa nou paske Moïse se moun nou. Moïse se jwè pou pa? Wi, se toujou moun pa nou Moïse Jean Charles ye. Nan ki pòs, nan ki pòs, ki pòs li ka ye? Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles minis. Bon se youn nan rezon ki fè wè nou priske si nou poko mete moun nan enteryè toujou, nou toujou kite l. Non, enteryè a se pou li ye. Se te li te pou li. Malgre nou retire Kitèl, Kitèl se te minis Jos e Moïse Jean Charles ki te mete l. Men malgre sa, nou toujou avèk Moïse. Moïse, Moïse, plas li toujou nan gouvènman. Li pa pran menm plas la, li ka pran yon lòt plas, men Moïse Jean Charles toujou ansanm avèk nou. De moun ta atake w pandan ke w ap sòti nan aktivite sou fowòm SCPI a. Di nou, kòman sa te ye? Donk, jodi a se yon plezi pou nou, pou nou salye laprès e nou pwofite tou salye pèp ayisyen an k ap tande nou la. E bon, pou kesyon sa, m pa t ap tèlman, paske se nòmal, lè se yon lidè politik ou ye, chak fwa yon kote, ou gen dwa jwenn de twa militan e ki fristre, ki oblije, k ap fè demann avèk ou. Swa si w pa t anfòm pou fè demann avè yo. Yo gen dwa fristre. Men nou pa bay sa yo tankou kòm atak pou nou pral bay sa yo valè. Sa ki pi enpòtan pou nou la, jounen jodi a, se pale de pwoblèm peyi a, pwoblèm de ensekirite ki genyen la, kòman nou pral rezoud li. Nou pwofite nou menm onivo Eskwad Demokratik pou n fè pèp la konnen ke sa w wè ki fèt jodi a la, e an palan de fowòm sou zafè sekirite sa, kote nou genyen yon bann pati politik, yon bann òganizasyon sosyete sivil la ki la a, ebyen sa prèske depase konsansis 21 desanm lan. Tèlman gen anpil pati politik, òganizasyon ki pa t siyen 21 desanm lan ki vin jwenn nou la a. Sa vle di yo dakò. Sa k pi bon toujou, sa k fè nou pi kontan, se lè nou gade nou wè anpil òganizasyon pitit Desalin tout la. Anpil òganizasyon ki soti nan OPL, tout vini la men anndan la. Anpil òganizasyon ki nan PHTK, tout vini. Sa demontre ke moun yo vle lapè. Lè nou gade nou wè tout òganizasyon ki soti nan OPL, tout la jodi a. Tout òganizasyon pitit Desalin yo la, sa demontre se ke moun yo wè zafè peyi se zafè pou nou tout mete tèt nou ansanm pou retire, pou soti nan zafè ensekirite sa nou ye la. Yè te gon ti pwoblèm ki pase, gen moun ki ap di konsa, ki sa k pase la, ou gen yon zanmi ki t ap bay pwoblèm. Pa t gen pwoblèm ki pase. Se ki sa l ye? Eleman nou te wè k t ap fè priyè a, se yon moun ki te, se pandan Prezidan Milan Maniga t ap manje, misye pa jwenn manje, menm kote a, misye rele anmwe, èske l pa dwe manje tou? Pa t gen dezòd ki te t ap fèt yè, non, se yon moun ki te gen pwoblèm manje, ki te bezwen manje, yo pa t ko ba l manje, menm kote a, lè l gade li wè prezidan Milan Maniga ap manje, menm kote a, misye rele anmwe, o, èske l pa dwe manje tou? Èske te ba l manje? Wi, bon, misye se manje, se manje. Bon, a, yo oblije ba l manje, paske se pou manje a l t ap goumen. Yo oblije ba l manje, paske lè l wè prezidan Milan Maniga ap manje, li oblije di, èske l pa dwe manje tou? Se kiyès li ye tou? Se enpòtan. Se yon moun ki t ap pase, li pa envite. Tande byen wi, li pa nan òganizasyon, li pa nan pati politik, li pa nan okenn sektè ditou. Tou senpleman pase l t ap pase, menm li menm li menm li tou, se pase l t ap pase, yo pa te, li tande bagay la, l rantre. Ebyen, pa mank de sekirite, li te rantre nan espas la. Lefètke l rantre nan espas la, l oblije li fè ti dega sa ou wè l t ap pale a. Ebyen, se youn nan rezon ki fè jodi a la ou wè gen lapè, kote ou wè tout òganizasyon anndan la, tout pati politik, tout moun chita ansanm pou gade kòman yo kapab rezoud pwoblèm. Alò, ki finalite 2 jou fowòm sa yo? 2 jou fowòm sa yo, tout moun konnen zafè sekirite se zafè tout moun, se tout òganizasyon, tout pati politik, sosyete sivil la, lefètke moun sa yo ki genyen kèk enfòmasyon y ap bay, ki genyen kèk analiz y ap bay, y ap fè sou deba zafè ensekirite a, ebyen, yo oblije fè yon seri pwopozisyon. Yo pwopoze kèk bagay, ebyen, sa yo pwopoze yo la, se yo menm ki pral aplike. Se li menm ki pral aplike, se sa k fè nou menm nou mande avèk gouvènman pou li fè remaniman rapid, rapid, retire senatè ki p ap regle, retire minis ki p ap regle anyen, retire majistra, delege ki p ap regle anyen, paske lè w pran kolektivite teritoryal la, ou pa kapab pale de ensekirite san w pa pale de moun sa yo. Si w chita avèk azèk yo, si azèk yo se pa moun gouvènman, se pa nou menm ki mete yo, se pa nou menm ki mete kazèk yo, se nòmal, moun sa yo se zafè pa yo y ap regle. Ebyen, imedyatman remaniman sa fin fèt la, w ap wè sekirite a kòmanse. Bon, kilè PM nan la? Bon, kilè PM nan ye kounya la? Non, sa k p ap regle anyen, yo konnen yo, se ke nan analiz, nou pa bezwen, nou pa bezwen site non pèsonn moun. Gouvènman konnen tout moun ki p ap regle anyen. Yo konnen anpil moun tou. Non, m pa pral site non, mwen di w, yon remaniman k ap fèt an pwofondè, kote pou yo retire anpil majistra, anpil delege de vil, nou genyen tou vis delege, nou genyen kazèk, azèk, fòk yo retire moun sa yo pou yo mete yon seri lòt moun ki panse pou pèp la, pou retire pèp la. Pou kilè PM nan la? Pou kilè PM nan la? PM Ariel la, nou te di pou omwen 7 fevriye 2024, se si yo pa t enmède l. Men tout moun wè ki valè moun k ap enmède PM Ariel Henry, sa vin rann tankou ap enmède l, l oblije pran yon ti tan anplis. Se youn nan rezon ki fè nou di w PM nan la, nou te di pou 7 fevriye 2024, li gen dwa pran yon ti tan anplis wi, paske jan nou wè moun ap enmède PM nan, nan mache bay katouch, nan fè kidnapin, nan mache mete ensekirite nan tout peyi a, tout sa vin rann PM nan oblije pran yon ti tan pou l mete lapè. Paske w pa kapab fè eleksyon san pa gen sekirite. Ebyen se sa k fè n ap di avèk tout moun, fò y fè yon sispann enmède PM nan pou kite l travay. Konbyen tan l ap pran konsa? Ebyen, tan sa depan de tout moun ki gen katouch k ap bay bandi zam, moun k ap bay katouch, moun k ap fè kidnapin yo. Kiyès k ap bay yo konsa? Ebyen, ou pa wè gen anpil sanksyon k kòmanse pran kont kèk moun. Tout moun yo sanksyone yo la, se moun ki te konn ap bay katouch nan. Nou pa di tout moun sa yo, men gen anpil moun, nan moun yo pran sanksyon, gen efektivman y ap fè analiz pou yo, pou yo gade si yo ka retire sanksyon yo, men gen anpil moun sa yo se moun Ke, nou pa pral site non moun sa yo, tande, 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 tande. Men nan zafè sanksyon an, fòk nou di w byen, e se prèske tout moun k ap enmède PM Ariel Henry y ap pran sanksyon kont ou. Depi w enmède PM nan la, sanksyon. E pa manti, ou kapab wè sou Preval pa t gen sanksyon. Èske w te konn wè pran sanksyon? Sou Privert pa t genyen, sou Martelly, sou Jovenel pa t genyen, paske, men jounen jodi a la, li klè, depi se yon moun w ap enmède PM Ariel Henry, y ap pran sanksyon kont ou, e nou pwofite remèsye Moïse Jean Charles tou ki te konprann si l te ale al merde PM nan Okap 18 me a, yo t ap pran sanksyon, menm Sendomeng ta pral pran sanksyon kont Moïse Jean Charles. Tout peyi ta pral pran sanksyon, paske bagay la se yon chèn li ye, se sa k fè Moïse konprann bagay la, fòk nou di w nou felisite li etanke jwè pa nou, paske Moïse se moun nou. Moïse se jwè pou pa? Wi, se toujou moun pa nou Moïse Jean Charles ye. Nan ki pòs, nan ki pòs, ki pòs li ta ye? Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles minis. Bon se youn nan rezon ki fè wè nou, piske si nou poko mete moun nan enteryè toujou, nou toujou kite l. Bon, enteryè a se pou li ye. Se te li te pou li. Malgre nou retire Kitèl, Kitèl se te minis Jos, e Moïse Jean Charles ki te mete l. Men malgre sa, nou toujou avèk Moïse. Moïse, plas li toujou nan gouvènman, se ke ou wè nou te ba l paspò Ayiti. E pou li. Bon, si l pa pran menm plas la, li ka pran yon lòt plas, men Moïse Jean Charles toujou ansanm avèk nou. Alò, Paul Giraud, Paul Giraud, nou konnen se zafè sekirite k ap pale anndan, nou wè, nou pa wè direksyon lapolis, nou pa wè lame, sa k eksplike sa? Pa fè sa, pa fè sa. Yè minis defans lan te la, lapolis, tout bagay, ah, monchè, pa fè sa. Yo tout te la, menm PM lan yè te la, te gen moun ki te panse PM lan pa t ap vini. Wi, PM lan te vini. PM lan vini. Apre 2 jou sa yo, materyèl la bay Matisan, boule Matisan, apre 2 jou de refleksyon sa yo. Imedyatman, wè, jodi a la, imedyatman nou fini la, se rapò sa yo, rapò kote tout òganizasyon, sosyete sivil, pati politik yo bay la, se yo k pral aplike rapid la pou pwoblèm Matisan rezoud. Se pa sèlman pwoblèm Matisan non. Èske w konfime, kòm ou di Moïse se jwè ekip ou, ou konfime PM nan te bay kòb la pou 42 E pa afè kòb, pa gen afè lajan. Pa gen, Moïse pa t resevwa lajan, pa gen lajan. Kisa nou negosye? Nou negosye pou yo, nou negosye pou pa gen, nou mande, e pa pou nou negosye. Nou mande pou moun yo sispann kraze magazen moun, sispann boule machin, sispann boule kawotchou, pou an, paske, ban m di nou byen, nan 18 me a, nou panse se jwèt. Pa egzanp, sa vle di tout moun, yo di w se Moïse. Men kote lòt lidè politik yo? Sa yo pa t al bloke PM nan tou? Tout moun met espwa yo se sou Moïse Jean Charles, se sou Moïse Jean Charles. Men lòt lidè politik yo, se pou yo te al bloke PM nan. Nan moman n ap pale avèk ou la, gen yon bann blan ki te nan 18 me a. E se sa k fè jounen jodi a la, w ap gade anndan la, w ap wè tou, gen de seri moun, w ap wè anndan la, gen blan tou. Lè blan yon kote, ou pa ka leve kòmsi w ap ouvè kò w jan w vle, ou oubyen ou bezwen kraze. Nenpòt jès ou fè, se sanksyon y ap pran. E youn nan rezon ki fè, aktyèlman la, kominote entènasyonal la pa lan rans. Yo pa lan rans. Kominote Core Group, yo pa lan, nenpòt jès yon moun fè, w anpeche peyi a mache, y ap pran sanksyon. Y ap pran sanksyon kont ou, efektivman. Alò, si sitwayen te fè dezòd, y ap pran sanksyon kont li? Ki sitwayen sa? Ki sitwayen? Ou pa tande m di w byen, se yon moun ki t ap pase, li tande gen bagay la, ou tande misye di w konsa l pa jwenn manje, èske l pa dwe manje tou? Lè l gade l wè prezidan Milan Maniga ap manje, li gade l wè l pa jwenn manje, ou wè sa misye di w li menm èske l pa gen dwa pou l manje tou? Se yon bagay, m ap repete, ki repete sa? Se imedyatman yo fin ba misye manje yè, tout bagay te gentan fini. Se yon moun ki t ap regle afè manje. Voilà, mesdames et messieurs, c'était pour cette émission. Merci de l'avoir suivi. Je vous donne rendez-vous à une plus prochaine vidéo. Nou renmen w anpil. Ciao, ciao. À la prochaine.